Pwodiksyon anana se yon bagay ki difisil e ki pran tan. Òganizasyon Agenonad ki ap travay nan lokalite Kadouch, nan komin Katye Moren, deside kontribiye nan ogmante pwodiksyon anana anndan peyi a. Anpil peyizan te dekouraje nan plante anana akoz de tan yo estime ki twòp e kapasite yo te manke pou pwodui anpil anana. Gras a sipò Fondasyon Digicel, nou arive plante 62 mil plan anana. Antanke benefisyè, mwen trè kontan kiltive anana e jwenn bon jan teknik sou kijan pou m jere jaden an pi byen. Gras ak reyalizasyon pwojè sa, nou rive eksplwate espas yo pi byen nan kominote a. Nan Konbit pou Chanjman, nou toujou kontan pou n sipòte diferan tip pwojè. E sa te fè nou plezi pou n sipòte yon pwojè pwodiksyon fwi.